Bonswa, bonswa tout fanatik Widnerson Tube. Jodi a, se yon bèl reyèl plezi li ye pou mwen, pou mwen retounen avèk nou jodi a nan yon bèl videyo Widnerson Tube pote pou nou. Deja, mwen di yon bèl mèsi avèk tout fanatik mwen yo ki abòne e ki pataje videyo mwen yo e ki toujou ap swiv lè m lage yon bèl nouvèl videyo. Men jodi a timoun, Widnerson pote yon bèl nouvèl videyo konsènan de WhatsApp ankò. Men timoun, jodi a videyo mwen vin pale nou an, nou gen 5 sekrè sou WhatsApp. Ou menm ou gen dwa konnen l, men ou pa konnen enpòtans li. Enben jodi a, nou vin pale w de 5 sekrè sa yo. San pèdi tan timoun, pou videyo a pa long, nou prale timoun, san pèdi tan timoun, pou videyo a pa long, n ap antre nan WhatsApp. Imedyatman ke nou antre nan WhatsApp timoun, la mwen nan WhatsApp, nou prale nan 3 ti ba sa ki anlè a timoun, nou prale rapid, epi timoun n ap antre nan paramèt. Imedyatman ke nou antre nan paramèt timoun, nou prale dirèkteman nan diskisyon timoun. La, nou antre nan diskisyon. Premyèman timoun, la, lè nou ekri, gen anpil moun, e lè y ap ekri sou WhatsApp, ekriti yo gwo. La, nou vin montre w timoun gen 3 sòt de ekriti nou kapab pran, kòman pou nou ekri, e lè nou moun ekri nou tou, n ap wè ekriti an gwo, oudimwens piti oubyen mwayèn. Enben la nou antre timoun, la mwen menm mwen mete pa m lan tou piti, mwayèn, gen gran, gen mwayèn, gen piti. Enben timoun mwen pran pa m lan nan piti. Ok? La nou tounen, pou m montre w kòman sa m t ap di w lan kisa l ye. La, mwen ka ekri yon moun, ok? N ap wè. Mwen ekri yon moun, n ap wè kòman l parèt piti. E si m te mete l gran, li t ap parèt yon gwo tou. Enben, se youn nan rezon timoun mwen chwazi mete l gran. Enben, n ap tounen pou n pran dezyèm etap la. Mwen panse se yon bagay ki klè. La, nou ale pou dezyèm etap la, timoun. San pèdi tan. Nou antre nan WhatsApp ankò timoun, san pèdi tan. Nou antre nan 3 ti ba sa ankò. La, nou ale nan paramèt. Imedyatman ke nou antre nan paramèt, nou ale nan kont. La, nou antre. La, gen sekirite, konfidansyalite, chanje nimewo. Enben timoun, la, n ap chanje nimewo. Paske gen anpil moun, e ki pa konnen kòman pou yo fonksyone avè l. Defwa, lè yo enstale yon WhatsApp e yo bezwen chanje nimewo WhatsApp yo te genyen an, yo dezenstale WhatsApp la. Men non timoun, nou menm nou pote pou nou di w, ou pa bezwen dezenstale WhatsApp la ankò. Lè nou antre la timoun, yo di nou fè swivan, nou fè swivan timoun. La, n ap mete nimewo nou te gen ansyen an, nan premye whatever peyi ou ye an, si w Chili, mwen menm mwen Chili, whatever peyi ou ye a, w ap mete aryè kòd lan, lè fini w ap mete nimewo a. La, w ap mete premye nimewo ou te genyen sou lòt WhatsApp la. Lè w fin mete l, w ap mete dezyèm nimewo ou pral chanje a. Lè w fin mete dezyèm nimewo a, w ap fè swivan. Lè w fini timoun, nimewo a, y ap voye yon kòd ba w touswit, epi nimewo a tou chanje. Enben, se konsa timoun, san pèdi tan. Jan m di nou an, nou pa bezwen dezenstale WhatsApp la pou nou reenstale l ankò. Avèk ti aplikasyon sa nan WhatsApp, li fasil. Fòk nou kreye tan nou timoun pou nou chache, pou nou fouye WhatsApp la pou nou konn sa k gen ladan l. Enben, nou pati timoun, nou retounen. Ok, nou retounen timoun. Enben la, n ap tounen timoun, ok. La, n ap antre nan WhatsApp ankò pou nou pran twazyèm etap la. La, nou antre nan WhatsApp. Ok. N ap ale menm kote ankò timoun nan 3 ti pwen sa yo, WhatsApp, ok. La, mwen antre nan paramèt. La ankò timoun, n ap toujou antre nan kont ankò. La timoun, nou antre nan konfidansyalite. Enben timoun, si nou ta vle, lè nou an liy pou pyès moun pa konnen, li trè senp. W ap wè la, li make via tout le monde. Si m pa vle, mwen antre, si se kontak mwen mwen vle ki pou wè m, mwen mete mes contacts. Si se pyès moun mwen pa ta vle pou yon moun wè m, mwen mete pèsòn, ok. La, si m mete pèsòn, moun nan ap wè a kilè mwen te an liy, e menm ke mwen an liy, li pa ap wè. Ok, timoun. La osi, m ap tou ba nou l ankò. Pou pwofil, foto de pwofil, la mwen mete tout le monde, sa di ke tout moun ka wè foto pwofil mwen. Si m pa ta vle pou tout moun wè foto pwofil mwen, kisa m fè? Si se kontak mwen sèlman, m ap fè mes contacts. La, mes contacts, kontak mwen sèlman k ap ka wè l, oubyen mwen fè pèsòn. Pyès moun pa ka wè l. Men timoun, mwen bezwen tout moun wè l, mwen mete fè tout le monde nan tou de. Enben timoun, se konsa li ye. E anpil bagay timoun ki vrèman fasil sou WhatsApp, n ap retounen, e n ap retounen timoun, e ki vrèman fasil sou WhatsApp. E konsa tou, mwen pral pote katriyèm pati an pou nou timoun, ok? Kòman ou kapab mete yon foto sou ekran WhatsApp ou? Sa vle di ke la timoun nou prale touswit. Ok, mwen rantre nan gwoup sa pou m ka montre, mwen deja gen yonn, men m pral montre nou kòman pou fè l. Fond d'écran, mwen rantre nan fond d'écran, li mande m WhatsApp, ok? E galeri, si m bezwen mete yonn, mwen pran sa, ok? Mwen pran sa, dja, mwen mete l, ok? La. Imedyatman ke mwen mete l timoun, la w ap wè imedyatman ke moun nan ekri m, w ap wè tout bagay ap parèt nòmal, foto m ap parèt sou li. Ebyen timoun, se konsa travay la ye. Mwen pral pati pou senkyèm lan timoun pou nou kapab mete fen an timoun. Ebyen pa bliye, pa bliye timoun, sa vle di ke toujou mete bon konpreyansyon nou timoun deyò pou nou kapab travay, pou nou fè mwayèn nan timoun. Ebyen timoun, san pèdi tan, n ap pati pou rès la timoun pou nou kapab fini avèk sa. Ebyen nou antre nan paramèt, nou antre nan paramèt la, nou prale timoun nan done stokaj, ou di mwens e notifikasyon de mesaj. Ok timoun, nou antre nan notifikasyon de mesaj la, nou pral chanje notifikasyon an. Sa vle di ke si yon moun ekri m, pou m kapab jwenn son mesaj lan. Ok, mwen antre la. Nou kapab fè l, nou pa bezwen al nan paramèt e deyò a, nou ka fè l sou WhatsApp lan, senp, ou ka wè, nou ka wè. Ok, nou ka wè. E konsa, ok. Mwen ta jis montre nou, eskize m. Ebyen, se konsa, timoun, sa se senkyèm nan, timoun. E notifikasyon imedyatman ke moun nan voye yon mesaj pou mwen, li klè pou l moute. Ebyen, timoun, mwen te kontan patisipe avèk nou nan ti mesaj sa, timoun. Mwen swete nou e toujou abòne, toujou pataje. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen renmen nou. A la pwochèn.